Zòt an pwomo, te kwè distans pou m soti, kòb sipoze m nan kòb la m sipoze retire 17 mil dola pou m bay. Kòman m blo Jordan promo? Ebyen ki avòl sa w fè ap repete konsa bro? Ban m di w paske ban m di w se sak ti nèg ayisyen an, se sak ti nèg nwè a tèt grenn nan. Wè la pou yo menm son travay yap fè la. E pandan map pale la banm tou bay misye sa. Frè m konnen wap gade m piti. M konnen wap gade m kounya m konnen menm ke w pap menm ke w pa tap anvi gade m wap gade m kanmenm. Gade zye sa, gad vizaj sa. Pase la lap ret nan lespri w pou lavi a chak manti ke wap bay. Raple w kote m te soti avè w. Nati a menm, lanati ki banm fòs pou m te travay avè w la, l ap swiv nou. Lanati a menm, a chak grenn manti w bay, w ap retire sou laj karyè mizik ou. Paske sakrifis ke m fè yo, m pa menm touche pou yo. Ou ka kontinye bay manti, m pa konn kote l pral mennen nou, a manti w ap fè yo. Men toujou sonje, si pa t gon Bondye, pa t gon moun ki anlè a, pa t gon moun siprèm, jan yo di l la, Nou menm ayisyen nou tap fou anpil sou lòt ayisyen. Te bay yo pa mache, se kounya lè bagay yo pral chanje, se avan yè la la, timoun, sa m pral di la ke Bondye sèvi m temwen m ka di, e si nou vle plis sèman pi rèd m ka di nou ke Bondye elimine m kote m chita sou chèz la, se chita, malgre nou wè nou mete non m nan bagay la, se chita m chita pandan ke m ap fè kominikasyon avèk yon zanmi m ki rele Big Bwaye ki pa t janm vle vin. Ki pat janm vle m pase mesaj. Si depi 4 out la Big Bwaye nèg pile e Simon Pele pat di m non pa voye mesaj la mwen tap gentan fè nou konnen ke m pa manager Watson. Misye di sa se yon gwo frap sa se yon gwo pwoblèm li ye please pa fè l. M di ok pa gen pwoblèm. So chak fwa ke m gon bagay ki ka fwase m se toujou ret nan lespri m pa fè l, m pa fè l. E m pa gen anpil pou m fè timoun. Lè pou m voye yon mesaj sou entènèt li pa banm li pap banm anpil tan. Imedyatman ke m ka rele Kore Talan Peyanm, Kore Talan Peyanm ka rele tout rès moun yo pou mwen. Si m gentan rele Sajès, Sajès ka rele tout lòt moun yo mwen. Si m rele Tripotay, Tripotay ap rele tout lòt moun yo mwen. Si m rele Pèp Plis, Pèp Plis ap rele tout lòt moun yo. Sa vle di ke li pa difisil pou mwen a entènèt. Entènèt pa m nan li fasil. Bon m manke bliye Promohit. Promohit se youn nan bwa dwat an m. So, bagay la pral chavire pi rèd se avan yè lè nou wè bagay black sa pran lari. M poko janm konn kote misye de jwenn je chèch sa ke lap fè a, paske li difisil pou m wè ayisyen nan nivo sa. Tapote live la timoun. Nou konnen ke mesye yo mete sans yo menm pou yo di se mwen menm kap fè buzz live black la. M pa konn kote yo jwenn je chèch sa. Black di nan live pou kont pa l se li menm ki lage videyo l. Black di li fè tout bagay. Se rete m rete pandan map pwograme pou m wè si m ka fè fanm nan tounen a misye akoz de bagay black la misye gen pwoblèm a fanm nan epi m gentan vle mete lavi m an jeu paske m te gentan di m pap travay a misye jan bagay yo ap vire la m pa kapab ankò men m te gentan pral fè sèman pou m di demwazèl la depi l tounen a misye map travay avèl tout sa yo jis pou m ka aranje bagay yo oh oh pandan map pale tout bagay sa yo a demwazèl la map tann misye rele m te kwè yo te gentan fè konminezon nèg ap poste m sou whatsapp yap pale de o se mwen.